se pa plezi ke l ta pral pran. E jis te gen yon seri de bèl albòm ke djaz li te ye an, se Zenglen, e te fè, ou konnen te gen 5 kontinan, te gen 5 dwèt, epi k ap mennen Ayiti, e se Ayiti kòb la te ye tou. Cela veut dire summer, sa nou rele ete, e fòk djaz yo desann. Epi, ou konnen imaj djaz la se chantè a. E lè pou Zenglen desann Ayiti, e tout moun konnen ke Gracia pa t legal, Gracia te ilegal, ebyen, djaz la te itilize yon fòm pou ke Gracia rantre, epi Gracia vwayaje. Malerezman pou li, e li pa t janm met sa nan tèt li tou, ke petèt se jou ke gon bagay mal ki rive, konsekans lan se li ki t ap peye l. Bon, petèt tou, se konsa Bondye te vle pou chemen an trase. Paske si l pa t fè sa, pa t ap gen Mass Konpa jodi a. Cela veut dire, e siksè ke l ap fè Ayiti an, petèt li te ka diferan. Men brèf, se te yon 4 novanm 2022, Gracia rantre Ayiti an 2003. Nou fè Mass Konpa, mwen manadjè an 2006, se te an jiyè 2006. E nou jwe, nou, fò m di w, li afekte nou, men konsa tou l pa t twò afekte nou, paske nou se djaz ki te jwe plis nan peyi Dayiti, kote ke nou te jwe prèske chak jou, e ki pa t vrèman poze pwoblèm. Nou vin santi l, se pa rapò avèk jodi an jan l ye an. E an 2013, te genyen yon posiblite kote ke Mass Konpa pa t gen petisyon. E se te an 2012, m kapab di w genyen Venus Production ki te eseye pou Mass Konpa te vin nan Lebòde. Malerezman, dosye Gracia pa t mache. Men an 2013, Gracia te vin genyen posiblite li menm pou l te vwayaje. Epi vwala, pandan nou vwayaje, nou fè kontra, kote ke nou te jwe yon festival Miami, e nou te jwe Labadi, le 17 me avèk T-Vice. Epi, kòm lakay nou, tout moun konn kijan sa ye, vwala ke sanksyon an vin retounen kote ke nou pa ka vin pèfòme. Men, lè n ap pale de Gracia Delva an swa, li gen 20 tan, sèt, men an 2013 ke l te pèfòme. Jodi an, pandan ke n ap pale la, 4 novanm 2022, 4 novanm 2002, sa donn 20 tan, e li te siyen pou l te kite peyi an pou 20 tan. Jodi a, m kapab di w, sanksyon an, li leve. Men, lè w di yon sanksyon leve, sa vle di gen travay ki pou fèt pou li. Se sa k fè jodi a, gen bon demach, genyen de moun ki pran sa, ki pran koz la an men, epi m kapab bay moun yo garanti ke Mass Konpa, jan n toujou di l lan, anyen pa ta, limyè a la, san regrè, Mass Konpa gen pou l vin pèfòme avèk Gracia Delva Ozetazini. Ouf! So kounya la, si Gracia Delva jwenn viza sa la kounya, ki moun k ap reskonsab djaz sa la nan Etazini? Bon, Etazini an gran, wi. Men ban m yon ti pati ladan l. Bon, premye bagay m ka di w, premye moun k ap responsab djaz la, se mwen menm. Oh, ok. So, premye moun, se ou menm. Sa vle di se mwen k ap Se ou menm ki manadjè a. Epi, ap genyen de sa nou rele anbranchman, e kote ke pa bliye, ou genyen le marché de Miami, ou gen New York, ou genyen tout kote yo, epi sou pwen sa, an nou kite l mache pito, an nou kite dosye a fini. M bezwen konnen pou New York la. An nou kite dosye a fini. Ou genlè anvi pran New York la. Oh, si w pa ban mwen ni, si w pa ban mwen ni. Ou genlè anvi pran New York la. Bon, sa fè m plezi, e fò m di w, m rantre la, e m vin la deja, men se pa t sa k te gen la. M rantre la, epi lè m voye zye m dèyè a la, Ou wè, ou wè, ou wè Gracia sou mi an, nan Betliz. Montre moun yo nan Betliz, kote ke moun yo ap wè Gracia nan Betliz. Sa vle di, Carl se yon moun ki gen kwayans, se yon moun ki gen pèseverans e ki konnen e ke, jan nou di l lan, limyè a la, anyen pa ta, ke Gracia Delva ap vini kanmenm. Anfèt, si se pou Carl, ou konnen se nan, l ap nan bon men, ou konprann? An nou di, pa egzanp, bon, fò n klè avè w, gen Richard Rubin ki fè des investissements an 2012, ke nou menm nou rekonèt, ki li menm, se moun pa nou. Jodi an, Carl se moun pa nou. Mwen, m panse ke imedyatman, moun ki ap travay la fin fè tout sa pou l fè, epi nou pral chita ansanm pou n gade kòman sa prale. Men, Enben, nou pral mete Carl avèk Richard Hubin nan yon kote nou pral, jodi a la, jodi a la, nou poko konnen, nou poko konnen. Dayè, menm moun k ap travay yo pa menm vle di ki moun k ap travay. Sa vle di pou montre w, ou konprann? E ann nou kite l, epi sèlman nou konnen ke fanatik Mass Konpa k ap swiv yo, nou ba yo garanti, e annik nouvèl la ap rete, epi l ap tonbe, epi kote l tonbe a, epi tout moun ap kontan, epi bèl fèt. M bezwen bagay sa, gade, m va chita devan avèk popcorn m ap manje pou m wè ki moun ki pral genyen sa New York. Bon, ki viv avè a. So, kounye a la, yon kesyon m gen ankò, m pral retire kò m sou sijè sa. Gen yon pale de beef ansanm avèk Richie avèk Gracia. Èske w ka eksplike m kijan beef sa vin parèt? Bon, mwen, fò m di w, bon, fò m di w, mwen antanke manadjè, e Hervé Bastien se zanmi m. Bon, sa anpil moun pa ta kwè, pi bon zanmi m nan HMI la, pi bon zanmi m gen kòm manadjè, se Babou. E Babou se manadjè Disip. E ou konnen Disip, e ou konnen Gazzman avèk Gracia kòman sa ye. E mwen menm se entèvyou m swiv. Sa vle di si m di w m planifye, si m di w m konnen e ak kiyès atis la gen pwoblèm, ak kiyès li pa gen pwoblèm, e m pa vrèman konnen. Sof ke m konnen ke Richie se yon gwo maestro, se yon gran batè, yon gran konpozitè, e m konnen anpil moun pè di l, Richie Gracia se te yon viktwa pou la mizik ayisyèn. Of course. E ou mèt vire l, ou mèt tounen l, ou mèt di l jan w vle l lan, menm Richie konn sa, Gracia konn sa. E jan m toujou di l, sa l ye a, se li l ye. E li pa lòt, mwen m p ap antre nan sa. E paske pou mwen menm, kesyon sa a, se yon kesyon ki pèsonèl a Gracia. E se yon kesyon tou ki pèsonèl a Richie. E se yon kesyon tou, si w pral poze m li, ki pèsonèl a Gazzman, e ki pèsonèl avèk lòt, men pa mete lòt moun. A vle di, li ka Gracia Gazzman, li ka Gracia Richie, men li pa ka Gracia a lòt moun ankò. Ak lòt moun ankò. Yeah, sa vle di, yon lòt moun ki anvi vini, pa antre nan sa. Kite twa gran sa yo fè l. So, kounye a la, sa m bezwen mande w la, se ke ou konnen nan HMI la, gen anpil djaz ki p ap jwe avèk lòt djaz. Èske Mass Konpa gen yon pwoblèm pou jwe avèk djaz, ou yo gen yon pwoblèm pou yo pa jwe avèk yon djaz? Kòmsi, si m ta di, ah, m pral mete Mass Konpa avèk yon lòt djaz. Ki djaz ke ou ta panse ke yo p ap jwe avèk ou ke yo ka jwe avèk? Bon, e fò m di w trè sensèman, e pwomotè k ap swiv nou la tou ap di w li, mwen menm antanke manadjè, lè yon moun rele m mande m dat, e li di m ke w ap jwe avèk yon djaz. Ou ankò, gen konn pa menm ko konn ki djaz. Pafwa, se mwen ki konn di pwomotè a, e men nimewo tèl djaz. E ou di m jwe avan, m dakò pou m jwe avan, m vini m fè sa m ap fè a. Lòt djaz la vini, si l fè plis ke mwen, oke. Si ou di m jwe an dezyèm, ou di m a ki lè m ap jwe, m vini, mwen jwe. Menm jan nan festival. E nan festival, gen moun ki di ke pafwa li twò bonè. Gen moun ki di se nan mitan pou mete yo. Efektivman, gen lè ki pi bon. Men mwen menm, m vin travay pou yon pwomotè. Pwomotè a di m, se mwen k ap jwe avan, se mwen k ap jwe a tèl lè, m respekte lè a, epi that's it. Sa vle di m pa pè pèsonn tou. Paske mwen, m gen yon megasta. Sa vle di, m toujou mete nan tèt mwen, si m jwe avan, sa m fin fè a, moun k ap vin aprè ap difisil pou rive nan nivo pa m nan. Se menm jan tou, m met nan tèt mwen tou, si w jwe avan, m jwe aprè, sa m pral fè a, m t ap toujou fè l e m t ap toujou devan w nan sa. Men m t ap toujou vle jwe anvan paske lòt moun yo, lè yo gen, of course, lè yo fatige, bezwen al dòmi. Kounye a la yo kite yo. Pafwa tou, men gen moun ki vin trè ta. Lè w pran Kal, Kal p ap vin nan bal a 10 è. Ah, Kal se yon mega star li ye tou. Kal pral nan yon bal, m al chèche, yon bal k ap kòmanse a 9 è, m al chèche Kal a 11 è, Kal pako prè. Ouh, non. Si se bal New York, bal yo vrèman kòmanse apre minui. Non, se te Ayiti. Yeah. Se te Ayiti. Kal te al danse djaz la Ayiti. Spesyalman pou sa. Yeah. So, èske siklòn Zafèm nan afekte Mass Konpa a? Paske Zafèm l ap pete nan lari a, wi. Kisa w di? Zafèm. Wi. E, non, gon mo, wi. E, ou di siklòn? Siklòn. Bon. Bon, e fò m di w, se respè pou de mesye sa yo, sitou e Dener Ceïde. E dayè mwen m gen mizik pa m, e pa egzanp Cheri m Dirèk, se Dener Ceïde ki travay li ansanm avèk atis lan. M gen lòt mizik toujou ke Dener Ceïde travay ansanm avèk nou. E pou mwen, m panse ke Yo mize nan wout, yo pote yon bon nouvèl. Men fò w dakò tou, e mache a vin pi gran. Menm fenomèn sa, an 2003, Mass Konpa te viv li. An 2003, lè tout moun, lè Gracia fin rantre Ayiti, epi tout moun ap ret tann Mass Konpa, ap ret tann Gracia, premye bal yo, se te moun mouri. Premye bal yo, Fon Parizyen, e premye bal nou fè l nan Leyogàn, e te genyen e yon bal te fèt nan Petyonvil, e nan garaj, e lè sa pa bliye, Mass Konpa gen Nickenson Prud'homme, e te genyen Yvon Jérôme, e a la batri, e te genyen l tou, te genyen l, men lè sa pa t genyen menm angouman pa rapò avèk jan HMI la ye jodi a. E pa bliye tou jodi a, e mizik lan se nan mache, e se nan mache ameriken an li ye la, e ou jwenn li, Zafèm benefisye l. M ba w garanti, demen si Dye ve, e on nèg ki fè siksè nan yon djaz kèlkonk, li kite, e l ap jwenn li tou. Men, e fenomèn Zafèm nan, wi se vre li se fenomèn, e men mwen menm, m p ap ba w manti, e m met pye m, ou ankò viza a tonbe, ou ankò petisyon tonbe, ou ankò Mass Konpa nan wout pou vini Etazini, m ap plis k on fenomèn, m ap plis k on siklòn, m ka yon tranbleman. Sa vle di mwen m pa pè pèsonn. E se vre, tout moun ap fè chemen yo, men mwen, m se yon tranbleman m ap ye lè sa a. Èske Mass Konpa ka jwe avèk Zafèm? Non, sa se yon fèt, wi. Non, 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 non. Pa gen moun nou pa ka jwe. Dayè, ou gen mizisyen, m gen mizisyen. Ou gen sipèsta, ou gen sipèsta, mwen m gen megasta. Cela veut dire, nou ka jwe, n ap jwe konpa, n ap jwe konpa. E mwen menm se, m jwe konpa dirèk, pur konpa dirèk. Gen lòt djaz ki melanje l, gen lòt djaz ki jwe yon lòt jan. E chak moun gen fanatik yo, men m ba w garanti, pa gen djaz ke m pa ka jwe. Dayè, e sou teren lakay mwen, lè m di lakay mwen, kote m ka jwe a, sou teren Ayiti an, anpil moun pè jwe avè m. Sou teren Ayiti an. Poukisa? E paske yo pè, yo konnen kèlkeswa lè a, depi premye bal ki te fèt New Look, Mass Konpa, se te 2018 ou 2019, je me rappelle pas. E depi lè sa a, e tout moun pè. E mwen menm, m gen anpil kote pou m al jwe. E lè, pa egzanp, pwomotè a di, e tèl manadjè, e se avèk Mass Konpa ou pral jwe, manadjè a di fè yon ti tann, fò l rele yon atis nan djaz li, petèt ki se mèt djaz, e pou di, a, se a Mass Konpa, epi yo konn, pafwa m konn pa al jwe, pwomotè a konn prefere pran lòt djaz la pito. Konsa tou gen pwomotè ki li menm rekonèt ke se li k ap depanse kòb li, epi li pran Mass Konpa, epi lòt djaz la pa vini. Okontrè, nou menm nou gen moun ki pè nou. Sa konn rive deja? Anpil. Men nou pa gen moun nou pè. So, kijan albòm nan, m konnen albòm nan te sòti nan 31 desanm. Wi. Kijan l ap mache kounye a la? E li mache, li mache, li mache, li mache trè byen, men sof ke ou konnen ke lè albòm ou sòti an vèsyon, e lè pa egzanp li fin sòti an vèsyon studio an, live lan se li moun yo ap tann. E akoz de pèfòme, manke pèfòme, e ou jwenn gen de kote moun yo pa viv li, men albòm nan li mache jan pou l mache. Well, m ap remèsye w wi pou w vin fè entèvyou sa avè m aswè a. Èske w gen yon dènye mo ke w ta vle di fanatik Mass Konpa aswè a anvan nou lage? Bon, e toudabò m remèsye w, e bon, petèt m pa t atann avèk kesyon yo kanmenm, men m remèsye w anpil dèske w resevwa m, m remèsye tout teknisyen yo, tout moun ki t ap fè planifikasyon an, m remèsye Kal. M remèsye Bentley's TV e tout fanatik Mass Konpa yo, e nou konnen ke sitou nan Etazini an, gen pwoblèm. Pa egzanp, si m ap gade sou rezo, w ap wè gen anpil moun le 29 jiyè ki gentan fè tikè pou y al danse Mass Konpa Sen Maten. E dènyèman, nou jwe a Disip, se te 25 desanm, Bahamas, Nassau Bahamas, e te gen pifò moun ki nan bal la, se moun ki sòti Ozetazini. Sa vle di moun k ap chèche kote mas la ye, moun k ap chèche Mass Konpa. E m panse ke fòk Mass Konpa vin jwenn yo. E jan n di l la, nou di yo pasyans. E nan pasyans nou di an, nou pa di ke nou prale odela de 2023. E se yon pasyans nou bay nan 2023. E 2023, Mass Konpa, wè pa wè, ap isit nan Etazini. E nou di tout. Epi m ka boke avèk Carl, right? E nou di tout fanatik Ayiti yo, e djaz la, kote nou fèk sot jwe, e Kwafè, Kwafè se yon kote ki ant Laskawobas e Beladè, men l plis sou Beladè. E le 28, e n ap Lenbe, 28 jen, e djaz la ap Lenbe. Epi, yonn nan pi gwo randevou ke djaz la genyen, kòm mwen di w, se Sen Marten, e n ap jwe le 29, yon samdi. Epi nan dimanch, n ap jwe Kiraso. Aprè, n ap retounen Ayiti. E le 4, n ap jwe yon kote ki rele Mont Òganize. Epi, le 5, n ap repran avyon, nou pral Bahamas, kote ke le 5, n ap jwe Machabò, Abaco. Epi, le 6, n ap jwe Nassau, Bahamas. Men antretan, gen lòt pwogram, pa egzanp, nou genyen Fondènèg, n ap vini, nou gen Lazil, nou gen tout kote. Sof ke, jan m di w lan, atravè Ayiti, jan nou te konn jwe, kote ke nou te konn jwe 12 fwa nan yon mwa, nou te konn jwe 15, men jodi a se redui pa rapò avèk de wout ki bloke ke transpò terès lan pa fasil. Ebyen, this is it, guys. Nou tande aswè a ke Mass Konpa ap vin isit, Etazini, ane sa. So don't miss it. M pa konn ki moun k ap pran New York, si se Richard Urbain, si se Carl Bentley's, but guess what? Sa se yon fight, nou fò nou ret tann fight sa, paske li pa vle ban m ki moun k ap responsab Mass Konpa, but wè, m ap eseye, m ap eseye, m ap chèche, wi. Men w ap vini. Non, nan pwochen entèvyou w ap jwenn li. E m remèsye tout mizisyen Mass Konpa yo ki yo menm, ki t ap swiv entèvyou an tou. E m remèsye tout lòt animatè, tout moun ki t ap travay pou entèvyou sa rive nan zòrèy oubyen kon nan je moun yo. E jan n di l lan, Mass Konpa USA soon. USA soon. Thank you guys for watching Bentley's TV. Till next time. Yes. Thank you. Thank you. Oh my gosh. Ban m plis ke sa m panse w ta pral ban mwen. Non, m renmen sa. Pou fè entèvyou a dire plis. Paske nou pa ka fè yon bagay 15 minit. Yeah. How long was it? It was like, how long was it? 30 minutes? 21 minutes. 21 minutes. Okay, good. Ooh, I was so nervous. Yeah, paske gon kesyon. I did. I asked all of them. One of them, you asked half of it. I know, because I couldn't, I don't want to look like I'm reading it. You told me to act natural, so I'm trying to be natural. We need to get a teleprompter. Yes, thank you. Oh, ya se kounya la? Wi, mezanmi, gade yon kreyòl. Non, n ap bezwen teleprompter. There's actually one for this. Oh my God. I'm watching myself, guys. Well, there's one that's small that you slide the phone to. Oh my, I can't wait. Jan mwen nèg la sa bèl. Lè m di yo, yo di m, yo mande mwen aswè a, oh, èske kilè m sot Ayiti? Like the one you use for Christopher? So kounya la, lè m ap vin aprann kreyòl la, si m di w ki chantè m ap tann, m renmen tout chan yo nèt. Vrèman? Oh my gosh. Ok. E sa m te di, m te di Jasso Vincent, Gracia Delva, Alain Cavé, of course, Alain Cavé. E la m vin konprann, m vin di, bon, ok, m pral konprann lang nan, m pral pale kreyòl, paske lè m te piti, se anglè avèk panyòl. Mwen al lekòl kay mè, yo montre w se. So kounya la, manman m pa pale anglè. Ok, manman se kreyòl li pale. Kreyòl fransè. Kreyòl fransè. Li mennen m nan yon lekòl fransè. W ap ri. 6 an, yo mete m nan yon lekòl fransè, kounya la, lè m di m sa w aprann nan lekòl la, m pa konnen non. Tcheke sak, m pa wè sa yo te ban mwen, m pa konnen. Sèl bagay m konnen se devan nan twalèt. So kounya la, matant mwen di, oh non, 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 m pral retire l, m pral mete l kay mwen. La, anglè, kreyòl. So kreyòl pa m nan, oh my gosh, tèt anba nèt. Tèt anba. So lè yo retire m lekòl fransè a. Oh! You don't hear the story, what I just said? Manman m mete m nan yon lekòl fransè at 6. 6 an. I learned nothing. Mwen di se chinwa y ap pale avè m lòtbò a. Straight up.